Bonjou ou bonswa, sa depan de nan ki lè w ap gade videyo sa, sa k ap fèt e kòman nou ye, yon gwo salitasyon pou tout moun ki abòne avèk chanèl sa. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa tou, m ap mande w pou fè sa kounya pou mwen. E m remèsye nou chak grenn moun ki pataje videyo m yo avèk zanmi nou, fanmi nou. So, videyo m pote pou ou jodi a, se yon videyo ki trè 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 enpòtan. Ou konnen avèk John B Tube, pa gen anyen ou p ap konnen nan zafè teknoloji. Si w fèk ap gade videyo sa yo, se jan de kontni sa yo nou pataje. Ok, brèf, ann antre nan sijè prensipal la. M pral montre w kòman pou w wè lè yon moun pirate WhatsApp ou. Fòk nou trè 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 pridan avèk sa, ok. Yon moun, ou ka panse telefòn ou, sèl ou k ap li mesaj ou, poutan gen yon lòt moun ki pirate WhatsApp ou k ap li tout mesaj ou, mennaj ou. Ok, n ap pran poz la, n ap tounen. Ok guys, pou nou fè sa, kisa nou pral fè? Nou prale sou WhatsApp. Ok. La. Lè w rive sou WhatsApp, ou menm w ap antre nan paramèt oubyen reglaj. Nou la, nou nan paramèt. Apre sa, ou prale, w ap desann anba, ou prale nan aparèy konekte. W ap peze aparèy konekte. Lè w rive la, depi pa w la pa make connecter un appareil, konnen li gen yon lòt moun ki konekte sou li, k ap li tout mesaj ou yo. So, depi w wè l parèt konsa, konnen pa gen moun k ap li sou li. Depi li make connecter un appareil. Si te gen yon lòt moun ki te konekte sou li, ou t ap wè telefòn nan, non telefòn nan afiche anba la. So, fòk nou trè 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 pridan avèk sa. Ok, mwen espere ti videyo sa nou te enjoy li. Epi pataje l avèk yon lòt zanmi w pou l ka tou konnen sa. Ok, mèsi.